Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou tout moun, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl AES Magazine Haïti. Jodi an nan videyo sa nou pral aprann nou kòman pou kapab enstale DirectX swa 9, 10, 11, sa pral depann de kisa. Paske mwen menm chak lè m eseye enstale pa m nan li ban m yon erè, nou pral kapab konstate ansanm kisa ke l ap fè. Vwala. Chak lè m eseye enstale DirectX mwen an, li ban m mesaj sa. E kabinè file necessary, patati patata. Jodi a se videyo sa, nan videyo sa jodi a m pral montre w kòman pou rezoud sa nan yon ti tan ki pap dire twò long. Men si w nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl la e peze ti bouton notifikasyon an, mete l sou tout, ok, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap pote pou ou yo. Ann ale. Dabò w ap bezwen, dabò pou fè sa, w ap bezwen entènèt e w ap bezwen yon navigatè, swa Chrome oubyen Google oubyen Firefox, nenpòt. Mwen, m prefere Chrome paske mwen renmen sèvi avè l. W ap tape google.com, epi lè w rive sou Google, w ap make direct, ok, w ap make DirectX Offline Installer. Ok, DirectX Offline Installer. W ap fè rechèche, l ap voye w dirèkteman la. W ap pran premye sit li ki make https://www.microsoft.com, w ap moute sou li. Ou wè sa l make download direct end user runtime. Ok. Otomatikman ou rive la, y ap mande w pou w al sou Chrome, sou, m renmen l. W ap wè l make DirectX End User Runtime, ok, jan m te di w lan. Si w pale fransè, ou kapab pran fransè, gen plizyè lang. Si w pale, m pa konnen ki lang ou pale, men mwen menm, m prefere kite l sou anglè. Isi, si w ap peze bouton download. Ok? W ap peze bouton download. Mwen, m te deja download li deja nan premye videyo ke m te fè. M ap sèlman itilize l pou m kapab jere sa. Ok? Nou prale. Apre sa, nou prale anba kote l download la. N ap kapab jwenn li kote l download la, se nan download. N ap jwenn li ekri konsa. Ok, sa. N ap jwenn sa. Sa n ap gade a, li tou zipe. Li tou zipe. Sa n gen pou n fè sèlman, se ale nan My Computer oubyen m pa konnen nan My Document, kreye yon folder. Mwen, m prefere nan Local Disk. Lè m rive la, m ap kreye yon folder, m ap rele l direct. Ok, e sèl kote m ap jwenn yon direct ke ki pa menm jan avèk lòt yo. M ap fè double click sou li, m ap mete l apa. E se si m pral nan premye sa m te download la, m ap fè double click konsa. M ap fè yes, y ap mande m chache yon kote, m ap fè browse, m ap chache local disk sa m te kreye a. Anndan local disk lan ki se C. Ok, local disk men li. Folder m te kreye rele direct lan, m ap fè ok sou li. Apre sa, m ap fè ok ankò. Epi w ap wè l ap extract, w ap wè fichye yo ap tonbe la. Ok, apati de la, kounye a w ap fè double click, w ap chache yon fichye ki make setup. Sa. Ok, w ap fè double click sou li ankò, w ap fè ok. E se si enstalasyon an pral kòmanse dirèkteman. Ok, w ap wè jan l enstale nòmal. M ap di w mèsi paske w ap gad videyo sou chanèl AES Magazine Haïti. Pa bliye pou abòne e notifye. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!